Polo, se konsa yo rele m. Jan w ka wè l nan tit videyo a, e se de sa nou pral pale. Nou pral pale de antre epi sòti Meksik. Se de sa yo nou pral pale jodi a. Deja nou salye chak grenn moun ki ap swiv nou sou YouTube, sou Facebook. Deja n salye w. Jan w ka wè l la, jan n deja di l nan tit videyo a. Nou pral pale de antre e sòti Meksik. E antre Meksik, sòti Meksik, kòman sa ye? Nan moman an la, yo depòte anpil Ayisyen ki te Meksik deja. Yo depòte yo. E yo antre Etazini, yo bezwen vin isi, yo bezwen retounen Meksik ankò. Epi gen anpil moun ki fè konnen ou kapab jwenn viza Repiblik Dominiken an achte nan Meksik. Se de sa nou pral pale. Èske si yo depòte w pandan ou te Meksik, yo depòte w Etazini, èske w ap ka tounen avèk ti kat ou genyen an? Paske gen anpil moun ki gen ti kat 1 an, gen sa 2 zan, gen tou gen ki gen pèmanan. Èske w ap kapab retounen avèk yo? M pa pou kont mwen, e m akonpanye, nou pral wè moun nan talè, e se de sa nou pral pale, jan m ka di l deja, e n ap salye chak grenn moun k ap moute nan live sa la. Mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Polo Jean. Se konsa yo rele chanèl YouTube mwen an. E si ou vle gen plis enfòmasyon de sa nou pral pale yo e de Meksik, ou ka toujou poze m kesyon. E nan paj w ap gade videyo a la e like paj la pou w ka konn plis bagay toujou de Meksik. Deja, Jacques, yow, m pa gen pawòl, m pa gen mo pou m di w mèsi. Ou menm avèk tout fanmi w man. Salitasyon brother. E chak grenn moun k ap monte deja e m avèk mesye Cubano jodi a la, men mesye a, se avèk mesye sa nou pral pale. Pale avè m. Ok, mwen salye nou fanmi m yo kouman nou ye? Ebyen m panse nou anfòm. Jan nou deja tande Polo di nou an, nou pral pale enpe de Meksik, kijan w rantre, kijan w sòti, konsènan depòtasyon, moun ki ta renmen vini apre depòtasyon yo, se sa nou pral tande kòm Polo te deja avize. Pa gen pwoblèm non, n ap tann. Al pataje live la. Pataje epi gen plis nou vle pou plis moun wè live la toujou epi pou n kapab kòmanse pale pataje. Pataje pataje epi pou n ka kòmanse pale. Ok nou pa pran anpil tan paske tan pa vrèman long nan men nou. Pou n kòmanse, gen anpil Ayisyen ki soti Chili, ki soti Brezil, lòt peyi ankò ki rive Meksik. M kwè nou nan 2020 la, gen Ayisyen ki Meksik depi 2016. Moun sa yo pa janm ko ale. Men gen anpil moun ki vini jodi, yo anvi ale demen. M konnen gen anpil nan nou ki pa gen pasyans, se vre. Men fòk nou konn lè sa bon pou nou, lè l pap bon pou nou. Nan ki sans m ap pale? Mwen menm ki la, m la depi 2016, mesye sa a tou, m kwè l la depi 2016. Gen anpil bagay ki fè nou pa ale. Anpil rezon pèsonèl, gen anpil moun k ap gade live la e tout moun k ap gade live la, pataje, pataje, pataje. E gen anpil bagay ki fè nou pa ale oubyen nou pa ko vle ale. Men lè pou n ale a, nou prale. Kisa l ye? Jan m di l la, gen anpil moun ki vini, yo annik vle kouri ale. Poukisa nou pa mande moun ki te la avan, kòman sa ye? Paske moun ki te la avan yo, yo gen anpil bagay yo konnen. M gon rezon si m di w ale pou w ale. M gon rezon si m di w pa ale pou w pa ale. Sa pa vle di si m di w pa ale, ou p ap reyisi. Sa pa vle di si m di w ale, ou pral reyisi. Ou konprann sa m ap di a wi frè? Wè, pa nòmalman, kòman m te ka di sa, gen yon pwovèb ke nou konn di, sousi te la avan bab. E si w vini, m plis prefere ke w ta mande kèk esplikasyon monchè Cubano oubyen monchè Polo konnen. M santi pa rapò de jan konjonkti peyi a prale la, m pa t vin la, m konnen sa se pa t la w te vini pou rete. Kòman w ka ban m yon ide, m ta anvi kite. La mwen menm m ta plis oryante w, m ta di w men ki direksyon pou w pran epi vwala. Pou wè kòman w ka fè sa, li te ka mye pou ou. Men lè moun nan te vin nan, bon, pa paske w gen lajan nan pòch ou, ou panse ou fin rive. Non, pa gen. Konsèy la bon tou. Eben, se konsa n ap tann. Moun ki gen kesyon, bon, pa lapèn. Ou ka poze kesyon epi nou menm si nan mezi pou n reponn, n ap reponn. E pa si nan mezi non, nou panse pou sa n vini, n ap ede moun nan. Gon bagay m toujou di e an palan de wout Meksik la. Gen anpil moun ki te Kolonbi, gen anpil moun ki te Panama e ki gentan ap avanse pou Meksik, y ap avanse Meksik la. Yo prèske rive. Pèmèt m di sa paske gen moun se sove yo sove, gen moun se pèmèt yo pèmèt yo travèse. E gen lòt moun tou ki pran desizyon ki fè bak. Lè m di fè bak, gen moun ki sot Chili ki tounen Chili, gen moun ki sot Brezil ki tounen Brezil ankò. E m panse nan depòtasyon k ap fèt yo, mezanmi, m kwè te nan mwa k sot pase a te gen yon jounal ki bay pou prezidan ameriken an depòte 50 mil imigran. Nan 50 mil imigran yo te sipoze depòte yo, m panse se sa k fè yo ouvri fwontyè kote yo te ouvri a pou yo ka sanble imigran yo. Yo gen 50 mil la. Men yo te bezwen moun nèf toujou. Wi yo te bezwen moun nèf. Ann ale avè m pou n ka konn plis bagay toujou e m ap mande chak grenn moun mwen gen kèk moun k ap gade live la, chak grenn moun k ap gade la e. Pa gen pwoblèm frèm, pa gen pwoblèm. E n ap mande w pataje live la e pou n kapab gen plis moun epi pou n ka pale sa nou pral pale yo. Alèz. Ok, men sa l ye. Padon wi, padon. E men sa l ye. Oh, na eskize mwen paske m pa ka ba n nenpòt enfòmasyon e san ke m pa verifye yo. E lòt bagay m te di ankò, gen anpil moun ki bezwen retounen Meksik sou ti kat yo te gen nan men yo, Meksik te ba yo. Èske yo ka tounen oubyen yo èske yo pa ka tounen? Ok. Wi nou ka tounen. Men kòman nou te sòti. Pa bliye lè w ap sòti Meksik ou pa gen so sòti. E padon, si w ap sòti Meksik nan avyon, wi ou gen so sòti. Men si w ap sòti Meksik, e jan nou konnen deja, se Etazini ou chwazi ale, e ou kite peyi a ilegalman. Lè w kite peyi a ilegalman, sa vle di ou pa gen so peyi a, ou pa gen so, ou pa gen anyen. Donk, ou kite peyi a, yo pa konnen. Men ou vle vin nan peyi a kounye a, yo oblije mande w so peyi a, paske fò w gen so sòti a. Egzakteman. Gen anpil moun ki achte biyè avyon ki pran chans yo, yo tounen konsa. Yo vini, lè yo rive èpòt, yo voye yo tounen. Poukisa yo voye yo tounen? Jan m te di l deja, paske yo pa gen so sòti a. Kounye a, kisa yo ka fè? Kisa yo ka fè? Gen anpil moun. E mezanmi, m kwè gen nan nou k ap gade m la. Anpil moun ki Meksik k ap manje kòb moun sa yo. E m panse nou konn kòman vi yo ye deja, vi aletranje, kòman sa ye. N ap mande pran konsyans, pran konsyans. Paske moun nan redi pou l fè kòb li. Gen anpil nèg Meksik ki fè konnen yo ka mete so sòti a pou moun. E gen anpil nan moun sa yo ki vrèman anvi tounen Meksik, y ap manje kòb moun sa yo. Yo voye kòb bay moun nan pou moun nan ka met so pou yo, e moun sa pa janm met so. Mesye pran konsyans paske gen anpil nan moun yo ki te Meksik avè nou, nou wè kòman yo t ap frape, kòman yo t ap travay pou yo kapab fè ti kòb yo. Yo vin rive Ayiti, bon, se mank de enfòmasyon tou, paske m panse gen anpil bagay moun nan te ka konnen. Gen anpil moun ki Meksik tou ki vle al Ayiti, ki bezwen viza Repiblik Dominiken. Yo fè konnen y ap jwenn li nan kapital la. M ap di w non, ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li paske viza Repiblik Dominiken an, ou ka jwenn li Repiblik Dominiken oubyen Ayiti. Si w se Ayisyen, m garanti w 99 pousan w ap jwenn li Ayiti. Ayiti w ap jwenn li paske si w bezwen viza a, ou oblije voye paspò Ayiti. M ap fè yon ti kanpe paske m gen 33 moun, m pa wè anyen k ap monte la, m wè live la rete jan l ye a. M ap fè yon ti kanpe pou n pataje live la epi n ap kontinye, sa n panse? Gen plis pawòl toujou. Pataje live la epi pou n kapab kontinye. Wè, nou tande. Ann pataje live la, paske sèl fason sa nou ka ankouraje nou pataje live la. Epi pou plis moun ka wè l, pase ou gen dwa pa bezwen enfòmasyon an, men gen dwa gen yon lòt moun ki bezwen l. Epi ki pa t atann ke si t ap gen live jodi a, bon, lè w pataje l epi sa ka rive l touche moun nan. Freo, sa w konprann de depòtasyon? Fon ti pale a moun yo. Sa w konprann de depòtasyon, ou menm, pèsonèlman? Monchè, nòmalman, depòtasyon an, kòm ou te di l deja nan entwodiksyon an, e quand il s'agit moun nan, nou deja konn istwa yo, moun nan pase la epi li pran wout pou Lèzetazini epi devèn pote pou li, bon, kwake yo di se lè w nan prizon devèn, men n ap konsidere kòm yon devèn, pase moun nan fin pase tout pakou sa epi pou l al rekòmanse a zewo ankò. Epi lè moun nan rive anba epi touswit l annik achte yon bò biye oubyen l achte yon tikè plen pou l retounen. Epi lè l rive èpòt Mexico, yo tounen l Ayiti ankò. Rezon an, pa bliye, si ou sòti nan peyi a, men fò w gen sou sòti a. Paske si ou pa gen sou sòti a, se nòmal si w rantre nan peyi a pou yo depòte w ankò. Fòk ou gen so sòti, e si le fo menm ou sipoze menm gen so arive a. Lè w rive èpòt Toussaint Louverture oubyen m pa konnen kòman yo di lè w ta sipoze genyen l. Sa se sa ki koz lè moun nan achte tikè l retounen Meksik ankò epi yo depòte l. Se premye rezon an sa. Ebyen pou moun nan jere pwoblèm nan, li sipoze gen so a. Men gen so a e pa nenpòt kijan pase gen anpil moun k ap fè moun abi la, k ap pran kòb nan men di wi l ka met so pou yo, epi l pa met so a. M pa konn sa moun nan mete, si l gen dwa met nenpòt so, men se pa so nòmal la l mete. Gen moun ki pa met so menm, gen moun ki pa met so, gen moun nèke yo voye paspò yo vini, vin Meksik, epi moun ap manje kòb moun sa yo. E mezanmi, jan m te di l deja, e pran konsyans paske pou fè kòb li pa fasil, pou fè kòb li pa fasil. Sitou Meksik freo. Meksik di, kòman sa ye? Kòman sa ye menm? Li pa fasil Meksik non. Tijuana, nou konn deja di sa. Tijuana pa gen pwoblèm travay. Tijuana pa gen pwoblèm travay. Sitou lè moun nan soti Chili. Lè moun nan soti Chili, pase m rankontre anpil zanmi k ap di m sa. Di, a monchè, lè m te Chili, bagay la te pi fasil pou mwen. Se vre, lè m te Chili. Ou pa vin rete Meksik. Se yon bagay w ap tante pou w fè. Se yon koulwa Meksik la ye pou ou. Pa e pa osi bagay. Tijuana pa gen pwoblèm travay, se vre, men salè a, li pa vrèman agreyab. Pa rapò de depans, li vin pa twò agreyab pou ou. Lè w pale de salè, pale, fon ti pale moun yo non menm. Ebyen, kòb ou fè kòm isi a se pa semèn yo peye, epi lè w fè semèn travay la, lè w touche l la pa rapò de jan bil la vini pou ou, kay sitou kay, kay chè epi gon bagay ki osi fasil freo. Kòm nou menm ki ansyen atè a, e. Ou di kay chè, konbyen yon moun ka lwe yon chanm kay isi menm? Bon, nòmalman sa pral depann nan pozisyon an tou. Pase isi Meksik, bon prèske tout kote konsa. Lè w lwe yon kay, yo fè w peye pou pozisyon an, pou zòn kot kay la sitiye a, yo fè w peye pou kay la tou. Pase si w lwe kay la, bon, kòman m te ka di sa? Ann di ou ta lwe kay la nan yon zòn, yon zòn rezidansyèl, kòman m te ka di sa? Pa bliye, l ap pi chè ke w al lwe kay la, lè w al lwe l nan yon ti zòn ki rekile kòmsi m te ka di nan yon seksyon kominal. E pa sèlman isi men e tout kote menm. Ebyen vwala se sa. Kote menm se Ayiti e sa pral depann de zòn li an. Paske w peye ni pou pozisyon an, ni pou zòn kay la, se pou peye pou kay la tou. E lòt bagay n ap di ankò, gen anpil Ayisyen, anpil Ayisyen, jan n te di l nan pran kòb moun. Mezanmi fòk nou konn kiyès nap fè konfyans paske nou paka rete konsa nou annik fon moun konfyans gen anpil moun an ayiti kap gadem la anpil moun chili anpil moun brezil kap gadem e sitou moun ayiti yo moun ayiti yo moun nan avèw la moun nan ap vire avèw moun nan ap vire avèw ou wè kòman lap viv e paske ou konnen li rete pòtoprens sèlman oubyen li rete nan yon vil m pa konnen, ou chwazi fè l konfyans. E moun sa chwazi vyole konfyans lan, oubyen vòlè l m pa konnen. Poukisa? Gen anpil moun ki di yo ka fè moun jwenn viza Meksik la an Ayiti. Nèg sa yo pa pran pi piti ke 3000 dola. Yo pran 3000 dola pi wo toujou. Ebyen, pou sa pa rive nou mezanmi, fòk nou konn moun pou n fè konfyans. Fòk nou konn ak kiyès n ap annafè. Gen moun ki nan moun sa yo ki di yap fè moun vwayaje, kap fè yap fè moun jwenn viza Mexique, nèg sa yo pa menm gen paspò. Mezanmi fòn konn a kiyès nap annafè. M pa di pyès moun fè m konfyans. M pa di moun fè m konfyans non la. Men, fòk nou konn ak kiyès n ap annafè mezanmi. Paske 3000 dola ann Ayiti, kwè m si w vle, li pa enposib pou yon moun Ayiti gen 3000 dola, men li difisil. Si yon moun Ayiti gen 3000 dola, sa pral depan de moun nan. Se moun aletranje pou voye l ba li. E nou konn kòman bagay yo ye, kòb pa fèt fasil. Kòb pa fèt fasil. E pandan n ap kontinye, si yon moun gen kesyon, ou mèt poze l epi m ap kontan reponn kesyon an mwen menm. Dakò? Wè, freo, e pa sèl Ayiti non, kòb la pa fèt fasil. E tout kote kòb la pa fèt fasil. Kèlkeswa se moun aletranje a ki voye l ba moun nan, l pa fasil non. Ann serye. Ou la bon m pa konnen, asireman w ka gen yon ti frè oubyen yon ti sè w anba, oubyen yon gran sè oubyen yon gran frè w. Ebyen lè w wè yon kòb ba li la, ou pa fè l fasil non freo. Non, kòb pa fèt fasil, kòb pa fèt fasil. Pa janm, depi se kòb, kòb la pa janm janm fasil. Depi se mwayen pou fè kòb la met nan pòch ou l pa fasil. E m ap mande moun yo, e m vle wè ti, m vle wè ti, e jan m di l la si gon moun ki gon kesyon e n ap tann li. Anpil Ayisyen se moun fou yo ye nan sans sa a. M panse tout Ayisyen fou wi. Mwen menm la m k ap pale avè w la m fou. Ou menm k ap ekri m nan la w fou wi. E nou chak gen moman pa nou. E non sans, non fou nan sans pa nou. Ti Gabo disip Jak e a tout fanmi yo m salye nou. M salye nou e m di nou mèsi mesye. E san nou menm e m pa ka di m pa t ap mwen menm non men nou anpil mesye, nou anpil. E. Wi nan moman an gen anpil moun ki desann Ayiti paske nan nan tande di yo poukisa tande di lè moun nan vin Meksik jan m te di l deja lè moun nan vin Meksik on moun ki gen 4 an isi ki gen 5 an isi pale avè w pale avè w ou oblije tande l ban m ba nou on ti istwa ki pa vrèman kòman m pral di sa. Gen anyen pou l wè avè nou. Gon moun pa m ki vin Meksik, moun nan vini, mwen menm k al chèche moun nan, e moun nan isit tou kareman, nou fè tout, tout chèk nou gen pou n fè, nou ede moun nan, nòmalman. Moun nan mande m kilè l ka ale, m di, piga l ko ale moman sa paske fwontyè Tiwana pa ko ouvè, se Tiwana ki gen plis chans si yon moun ap pase pou l pase. Lòt fwontyè yo moun pase tou, moun pase alèz, moun pase alèz, men yo pa pase fasil kòman yo pase Tiwana. M di moun nan piga l ko ale, m ap pale avèk moun nan nan maten, nan aswè moun nan al fèmen. Li pa di m sa non. L ap mande m kòman bagay yo ye. Gen moun, volim Etazini an sitèlman nan tèt yo, ou mèt di yo sa w vle, nenpòt sa w di yo, yo p ap tande w. M panse Sa tout kote. Rezidans isi. Isi gen 3 3 rezidans ayisyen plis posede. Men isi gen plis ke 3 rezidans. Gen 3 rezidans isi ki se rezidans visitante. Visitante yo ba ou l pou 1 an oubyen pou 6 mwa. Ou ka vizite sou li. Men si w vizite sou li ou ka al Ayiti sou li tou. Ou ka ale ou ka tounen. E m ap pale de isi Meksik. Ou ka ale, ou ka tounen. Si w ale legal, tankou ou antre la a, ou te gen yon rezidans visitante nan men w, e yo depòte w Ayiti, fò w gen so a. Fò w gen so antre a, e sòti, padon. So sòti a, ou ka jwenn li. M mèt di moun yo kòman yo ka jwenn li frè oubyen m pa bezwen di l? Wi, ou mèt di yo kòman yo ka jwenn li. Kòman n ka jwenn li? Sèlman avèk 2000 dola nou ka jwenn so sòti a. E m ap raple w Meksik se pa yon peyi ki fasil. Meksik se pa yon peyi ki fasil. A chak fwa yon moun gen chans pou l pile Meksik li ta sipoze di Bondye mèsi paske m pa pral di Meksik bon men Meksik pa fasil. Pandan l pa fasil la si w gen chans ou tonbe ladan l e si w gen si w anvi al Etazini fè aranjman yo byen. Pou si yo voye w tounen, si w vle tounen pou w ka tounen, paske bagay yo pa fasil. E jan m t ap di l la, ou ka jwenn so a, so sòti a, e m pa oblije di sa, si yon moun vle konnen, ou ka toujou like paj la, epi ou ekri m, m ap ka di w li. M ap ka di w kòman, si tout fwa ou gen yon fanmi w yo depòte Ayiti ki bezwen antre Meksik, e si l bezwen so sòti a, kòman l ap ka jwenn li, so Meksik la. Men m p ap ka di sa sou live la. Nenpòt moun ki bezwen konnen, E pataje, like paj la epi mande m, voye yon mesaj mwen. Al abòne ak chanèl Polo Jean. DJ Fernando, anpil respè brother, e anpil respè e mèsi brother, e mèsi, mèsi a tout moun. M ap di Jacques Ti Gabo, mesye, Bèl Atis, m pa gen mo non. Bèl Atis poze yon kesyon la. Ki kesyon Bèl Atis poze? Bèl Atis mande èske moun 2016 yo e migrasyon pap ba yo pèmanan? N ap di wi. E ok, Bèl Atis. Wi, moun 2016, 2017 yo, wi w ap jwenn pèmanan. Kondisyon an kisa l ye? Imigrasyon te ba w yon premye vizitante. Il sifi ke l fini, ou te gen pou w pase, an gwo, règ la, se pase 4 an avèk yon rezidans tanporè nan men w. Si w pran yon 1 an, deja, apre w pran 3 zan, ebyen touswit apre 3 zan, w ap jwenn sa pèmanan. Men pa bliye gen moun ki 2016 ki atè a jiska setè ki poko gen vizitante a nan men yo. Ebyen, l ap pase tout, l ap pase tout etap la. Si l fè 4 an avèk vizitante nan men l, ebyen pou l jwenn pèmanan li pral rekòmanse a zewo ankò pou l boule tout etap 4 an avèk tanporè a nan men l. Wi, moun 2016 la ap jwenn pèmanan touswit. Si w gen 3 zan nan men w la, apre 3 zan, w ap jwenn pèmanan nan men w. E pou moun ki Chili yo, anpil moun konn pèmanan, kòman l ye? Pèmanan gen 4 an, gen 5 an, 6 an. Men pèmanan ki Meksik la, li vrèman diferan. Depi yo pale w, depi yo pale w de pèmanan, sa vle di ou gen yon rezidans ki pa gen dat ekspirasyon nan men w. Ou kwè nou pa gen? Kòman? Nou gen, men nou poko janm fè l. Wi. Non. Yo lwen men. Nou ta montre moun yo. Wawa wewe. E si w gen rezidans 1 an, èske w ap ka al Ayiti? W ap ka al Ayiti alèz, w ap ka tounen alèz. Lè w vle, w ap ka tounen. Ou ka vwayaje sou li. Nenpòt rezidans ou gen isi, ou ka vwayaje sou li. Ok. Maradex Milius mande poze yon kesyon. Ki kesyon? E li mande pou n ba l yon kontak pou l jwenn yon viza Meksik. E Maradex, n ap di w, e aktyèlman la, anbasad la poko ouvri pou viza touris. Anbasad Meksik ouvri, se pou moun k ap fè tramite pou rantre fanmi, regwoupman familyal, pou pi fasil. Men pou viza touris, li poko fasil. Kontak la pa twò difisil. Men, pasyante toujou paske anbasad la poko ouvri pou pwosesis sa yo. E gen anpil moun, anpil moun ki vle vin isi men se sou viza touris. Jan mesye a sot di l la, anbasad la pako pèmèt moun pran randevou pou viza sa yo. M panse anpil rezon, paske yo toujou ap di kowona, kowona, bon li egziste vre mezanmi. E se sa k fè sa yo pako bay posiblite pou touris antre nan peyi a. Men pa pou otan, gen, men l pa fasil. Li pa fasil. Beli mèsi, mèsi m panse ou kontribye nan travay la, ou kontribye ak tout moun. E n ap mande plis moun pataje, pataje plis. Jinya ki bò bò dlo a ye? Di m ki bò bò dlo a ye epi depi m kapab m ap lage w. Roseman, nou reponn kesyon an deja. Ou mande kijan pou fè jwenn yon viza Meksik silvouplè. Pwoblèm ki genyen, anbasad Meksik poko ouvè pou afè viza touris. L ap bay sèvis la aktyèlman se pou moun k ap fè tramite pou rantre fanmi yo, swa mari w, manman w, papa w, pitit ou, oubyen madanm ou, men fòk ou marye. Se pou sa yo ki gen tramite, kounye a poko gen tramite pou afè viza touris paske poko, yo poko libere sit, menm lè yo ta bay li pou ka pran randevou pou al pran viza. Poko gen mwayen pou sa. Dyelande silvouplè ekrim paske m ekrim silvouplè ekrim silvouplè ekrim silvouplè e e nou bezwen konn kòman nou ka fè jwenn viza Mexique la ki kote nou ye paske si w di m ki kote w ye li plis fasil pou m eksplike w paske e nan moman la se pou Ayiti li plis difisil Ayiti li plis difisil. Si ou Brezil, ou kapab, si ou Chili, ou kapab, e si ou Repiblik Dominiken, ou kapab, men l prèske menm sitiyasyon avèk Ayiti a tou. E yo bay viza 3 zan, 3 mwa, 6 mwa. Paske depi ou gen viza 5 an, sèke ou gen se yon rezidans ou gen, ou pa gen viza ankò. Wawa mande si n pa gen fòmasyon sou fwontyè Panama. Wawa, nòmalman fwontyè a poko ouvè e n pa gen fòmasyon sou li. So, nou konnen moun ki Panama yo, pou moun nan kite Panama, e sèl nan mannèv. Quand il s'agit, nou di de mannèv, se yon mouvman l fè a yon lòt moun, swa pou moun nan mennen li Honduras oubyen moun nan mennen l dirèkteman Chiapas. Se sa ase nou konnen, men fwontyè a poko ouvè vre. Fwontyè a pako ouvri, men gen anpil Ayisyen, paske nou konnen kòman nou ye deja, gen anpil Ayisyen k ap fè tchèk yo, e pou yo kite fwontyè a. E lè m di kite fwontyè a, paske gen anpil Ayisyen ki bloke Kolonbi, Panama, men nèg sa yo, yo fè anpil efò, e m salye chak grenn nan nèg sa yo k ap fè efò pou yo kite, paske vi dèyè a, li pa dous, paske yo mete w nan yon refijye, nan yon refijye genyen ki nan labou, si w pèmèt mwen di l konsa, genyen se nan labou yo ye, ki pa vrèman gen kay, marigwen ap mòde w, e nèg sa yo, yo oblije kite, kite afòs e pou yo kapab kontinye wout yo. M salye chak grenn nan nèg sa yo k ap fè efò, mesye dam sa yo pa nèg non, mesye dam sa yo k ap fè efò pou yo kite kote yo ye a. E Maradex, se pa sa non, yo di w apati de 4 an ou pase avèk tanporè a, vizitante a pa konte ladan l. Ke w te fè 10 an, se avèk vizitante a epi w pa konprann w ap annik al jwenn pèmanan, non non. W ap fè 4 an, jan m di w la, swa lè w chanje vizitante a an tanporè ou tou pran youn 4 an, oubyen w pran yon premye 1 an, paske gen travay ki pa t, ki te gen, ki, kòman m te ka di sa, pa t gen posiblite ki pou ba w 4 an, oubyen ki te pou ba w 2 zan ni 3 zan. Sa vle di l te di w, premye a se 1 an, apre 1 an, deswit answit epi pou w kontinye. Se apre 4 an w pase avèk tanporè a, w ap ka jwenn pèmanan. Pèmèt m di w moun sa, lè w te vin Meksik lontan e rezidans lan te plis fasil, men kounye a li yon ti jan plis konplike. M sonje 2016, 2017, e yo t ap ofri moun sa yo, epi gen anpil moun ki te konn al travay, e lè yo rive nan travay yo, e travay yo. M ap fè swit pou ou a sa w ap di a. Nan pwomosyon pa nou an, li te pi fasil. Yo t ap ofri w vin fè tramite w. Menm travay, pase mwen menm mwen te viv de li menm, mwen benefisye de li menm, m p ap di twò viv non, mwen te benefisye de li menm. Premye fabrik m al travay ladan l, mwen potko genyen papye, kòman m te ka di sa, nimewo sak. M potko gen papye sak mwen, sa Ayiti nou di kontribisyon. Ebyen lè m ale, pase m potko konnen, m senpleman fè papye sekou sosyal mwen epi vwala, men fò m te gen al nan sak. E lè m rive nan travay la, kounye a travay la pran randevou nan sak pou mwen. Epi menm yo menm yo pran randevou a pou landemen, epi landemen lè m vini yo mennen m al fè papye a. Men kounye a se trè difisil pou ke nou travay rann nou sèvis sa. Men, pa bliye non, pwoblèm nan sòti nan nou wi freo. Se nou menm ki vin bay twòp degoutans, nou bay twòp pwoblèm, n ap goumen nan travay, n ap rele travay yo lajistis. E go, go, Chinwa, chinwa, si tout fwa w bezwen yon lèt envitasyon, e pa anba live la w ap vin mande l la chinwa. E w ap like paj la epi ekri nou wi, nou ka ekri nou epi n ap ka pale avè w, men n ap ka pale avè w an prive. Men kòman m pral fè voye lèt envitasyon an pou anba, anba yo, w ap fè m ri chinwa. E Ti Gabo, disip, si tout fwa ou vin Meksik, men sa pral depan de kijan w vini. Si tout fwa ou vini e a pye, li plis fasil pou w jwenn papye 1 an an. Papye 1 an an, m ap raple nou, ou pa ka antre moun sou li, sèlman ou ka vwayaje sou li. Vwayaje, ou ka al Ayiti, tounen Ayiti. Ou pa ka antre moun sou li. Lè m di ou pa ka antre moun, paske se vizitante yo ba w. Vizitante a, ou pa kapab antre moun sou li. Gon lòt ankò ki se 1 an, ki se tanporè. Sa a, wi, ou ka antre moun sou li. Ou ka antre manman w. Ou ka antre manman w, papa w, epi pitit ou, madanm ou. Si w marye. Si w marye. Jan mesye a di l la. Pataje, pataje, mezanmi pataje. Genlè m prale, m pral ale paske yow, dat m la epi ti kal moun sa kap gade, m oblije ale mwen. Nou menm kap swiv nou pa bezwen enfòmasyon epi yon lòt moun oubyen yon zanmi nou pa bezwen. Si m mèt ale di m paske tout moun sa nou gen anpil tout moun sa kap gade, tout moun sa kap gade m la epi ti kal, bon mezanmi. M pa wè konbyen moun nou gen, m wè, m pap di konbyen moun non, men m wè konbyen moun. Tout moun sa yo kap gade m la, si n pataje live la, chak grenn moun wè l ankò, epi anpil bagay la pi. M ap mande pataje live la plis. Epo, ti Gabo ou ri mwen menm. Remy zanmi mwen salye w. Gon lòt bagay m pa di ti Gabo, men sa l ye. Si w vini Meksik sou papye, sou Chiapas li plis fasil pou w jwenn papye 1 an. Men, si w vini ou sot Brezil, Chili, Ayiti, sou viza oubyen sou rezidans m pa konnen, e sa pral depan a kiyès ou annafè, kiyès k ap ka ede w jwenn papye Meksik la. Mèsi chak grenn moun k ap pataje. M p ap sispann di nou mèsi. Poukisa? Gen anpil travay isi ki bay moun papye. Men lontan li te plis fasil. Lontan li te 100 pou 100 travay isi bay papye. Men kounya on 40 pou 100, on 45 pou 100 travay ki bay papye. Te gen travay men militans la pa menm an nou. Nou pa atis non. Nou pa atis. Zanmi m, se pa viza 5 an yo bay. E menm lè w ap rantre Meksik, w al gen yon viza touris, Meksik ba w yon viza 6 mwa. Lè w, sa sa l bay la, li ba w yon ti kat. E bon, m pa genyen la nan men m men ki make visitante. Sa vle di se yon viza l ye. Se sa k fè nou di w, ou pa ka gen viza w pral rantre moun. Li 1 an vre, se pou 1 an li ye. Men se tanporèman, sa yo ba w tanporè ki pou 1 an, se avè l ou ka rantre pitit ou, a pitit la fò l anba 18 an. Ok, banm. Epi madanm ou, si w marye avè l, manman w, papa w. E Rèn, banm poze w, banm reponn kesyon an. Yon viza travay, li fasil. Sof ke w ap bezwen yon moun ki Meksik pou ki fè kontak la pou ou, paske si w bezwen yon viza travay e paske w pa Meksik, yon moun ki Meksik, li ka fè kontak viza travay la pou ou, li pa difisil. Si w gen yon vizitante ou vle al Ayiti, alèz, men sof ke fòk ou pa kite yon semèn avan li ekspire nan men w paske rezidans ki nan men w nan ou oblije renouvle l avan yon semèn paske si l gen yon dat ki ekspirasyon nan manke yon semèn pou l ekspire. Li gen plis chans pou yo pa renouvle l ba ou. Apre sa ou ka al Ayiti alèz. Josama, mwen salye w e m ap pwofite di w pataje live la pou nou. Ou di m ou Chili ou ta renmen pran wout la. E bon, èske nan moman sa m ka ankouraje yon moun di moun nan pran wout la? Paske pa rapò pwoblèm ki gen la, sitou lè w rive Panama, si w ta gen chans pou gentan rive Panama, paske l pa fasil pou kite Panama. M ap di w pasyante toujou. Se sa m te ka di w. Pasyante toujou poko lage. Si w Chili, gen anpil kontak. M pa oblije di tout kontak yo. M pa konseye pyès moun pran wout la, men m konseye tout moun pran wout la. Kòman kòman m vle eksplike sa? Yon ti kras mo. Men kòman l ye, wout la frajil. Wout la frajil e bagay yo pa bèl. Si tout fwa ou gen mwayen nan men w, gen anpil kontak k ap fèt Chili e gen anpil, m pa oblije di tout bagay yo sou live la, men si w ekri m, gen enfòmasyon m ap ka ba ou. E si w Chili, ou pa oblije pran wout la. Jan m di l la, gen kòb ou genyen nan men w, ou ta pral gade nan wout la, ou oblije ba yon moun li, l ap ka fè w vin Meksik. Gen anpil moun ki sot Chili ki vin Meksik konsa. Ki vin Meksik konsa, san yo pa gen rezidans 5 an. Avèk rezidans 1 an, yo rive isi. M panse, ou menm, si ou Chili, ou vle vin Meksik, m pa oblije di w kontakte m non, paske m pa oblije di w kontakte m, men ou ka ekri m e m ap kontan ede w depi m kapab. Men si tout fwa w ap mal viv, ok, se nan sans sa m di m konseye moun pran wout la, m pa konseye moun pran wout la. Si tout fwa w ap mal viv e ou pa gen mwayen, ase mwayen nan men w e kòb yo pral mande w la pou w ta bay, e m panse ou ka pran wout la. Ou ka pran wout la avèk anpil prekosyon e tout moun k ap pran wout la, pa pran wout la pou kont yo e toujou pran wout la avèk yon moun de konfyans, yon moun ou konnen ki p ap kite w nan move moman yo paske wout la pa gen bon moman ladan l non. Menm, menm nou pa vin pale de wout la men n ap reponn kesyon yo. Pa gen pwoblèm. Ti Gabo di m konsa si yon moun, si youn vin Meksik nan konbyen tan li ka jwenn papye 1 an? M reponn, m reponn, m reponn, m reponn Ti Gabo deja. E m kwè m di sa nan kòmansman live la, e si tout fwa yon moun gen viza 1, padon, rezidans 1 nan Meksik la, si se vizitante li ye ou pap ka rantre moun sou li, men si se tanporè wi wap ka rantre moun paske tanporè a yo pèmèt ou antre moun sou li, manman w, papa w, pitit ou, madanm ou si w marye. Pa mennaj non, si w marye. Si w marye, alèz wap ka antre, wap ka antre moun sou rezidans ou. Ok Renia Haiti, nou salye w, nou tou di w pataje live la pou nou. Ou di m konsa, Si w rantre pa viza eske wap jwenn papye fasil silvouplè? E nap di w kòman? Sa pral depan pa ki mwayen w te jwenn viza, wi li fasil wi li pa fasil. Kijan l fè fasil? M te di w sa pral depan pa ki mwayen ou te jwenn viza. Si se yon viza ou te jwenn pa yon kontak, ebyen menm kontak la, w ap senpleman gen yon ti kòb anplis nan men w. Sitou m siman Reni a se yon non filye, li pi fasil pou ou jwenn papye. Depi nan kapital la Mexico. Poukisa? Si l kon, èske l ap jwenn e papye fasil si l rantre sou viza Mexique? Men ou di si se filye li. Wè si se filye. Ok, kijan l ye? Bon, gen de bagay, se kesyon prive li ye. Se sa k fè m di w. Epi pa di tout bagay, depi lè w ka di tout bagay. Wè. Se kesyon prive li ye, men sa k fè m di w, sa pral depan pa ki mwayen ou te jwenn viza. Si se yon moun ki te fè w jwenn viza, yon moun ki te Meksik, ki paske gen moun ki òganize sa yo, men moun nan, li gen opòtinite l ka fè w jwenn papye, rezidans pèmanan. Pou fi l pi fasil, pou gason l pa twò twò fasil. Kisa l ye? Se yon bagay yo fè pou yon mouvman, epi ou fè yon mouvman, ou konnen gen de bagay nou pa ka di nan live la. E moun nan kreye pou ou, li fè yon mouvman, epi avèk palaso, epi vwala yo vin fè w manman yon timoun. Epi avèk sa, li gen mwayen, ou vin manman san w pa fè pitit vre, san w pa pouse. Ou bay tout enfòmasyon men. E si yon moun Brezil, gon patnè ki di m si l Brezil, kòman l ka fè pou l vin isi? E se swa w pran wout la, oubyen gon moun Meksik ki fè demand pou ou. Paske jan m di nou yo, fanmi m yo, e fanatik mwen yo, fan mwen yo, m pa konnen tout moun k ap swiv mwen yo, m renmen nou anpil. Souple, pa pran nan fo raketè. Gen anpil moun ki Meksik, se pa paske moun nan Meksik ou panse l ka ede w vre. Non, se pa paske l Meksik. Gen anpil moun ki Meksik, yo pa ka ede w. Gen anpil moun Meksik k ap manje kòb moun. Silvouplè, mezanmi. Silvouplè. M pa di nou, m pap di nan kiyès pou nou konfye, men mezanmi, ba yo yon ti jan anpil, ba yo yon ti jan anpil, ba yo anpil. E Josma, ou wè jan w di l la, gen moun, m gen moun mwen byen avè yo isi ki vin Meksik konsa, ki soti depi Chili ki rantre Meksik. Men m pa konnen, wi, yo vini pa avyon men m pa konn kontak la. Kòman w di? Ki bò? E ki soti depi Chili pou k rantre Meksik. M sot di sa nan, m sot di sa, m sot di sa, m sot di sa. M di gen bagay mwen pap ka di nan live la, men gen enfòmasyon w bezwen, ou oblije sèlman like paj la epi ekri m an prive, m ap kontan pou m reponn ou. Wi gen anpil moun ki soti Chili ki vin Meksik nan avyon wi yo vin Mexique nan avyon san yo pa gen viza men eske m oblije di tout enfòmasyon sou sa non m pa oblije di tout bagay. Kontak la deja nan menw e sou paj wap gade Video sa, live sa, se Polo Jean, se non an sa, e ki gon chanèl YouTube ki se menm bagay la tou, ou ka toujou al tchekel, e gen anpil bagay ki pale sou chanèl sa ki de Mexique, konsènan Mexique, e wap ka konn anpil bagay. Ou ka konn anpil bagay. Nelly di eske li oblije oblije jwenn yon travay pou w gen yon papye wi Nelly se sa l ye menm si se pa sa amwen ke ou pote yon bebe epi apre kòman m te ka di sa apre nesans bebe a ou ka gen papye men si se pa sa se travay ki pou ba w papye. E M panse m ba nou anpil enfòmasyon. Nou menm sa nou ka banm an retou se pataje. Epi m wè pa gen anyen ble k ap monte ni wouj bagay k ap monte. M mèt ale, si m mèt ale nou mèt di m. M ap fè yon ti pe. Si nou pa reponn mwen, bon, m prale. Wawa wewe wawa wewe Wawa wewe ap voye ti kè pou mwen la a. Mèt ale? Èske m mèt ale? Bon, m pral ale paske moun yo, moun yo pa reponn mwen, m oblije ale. E avan m ale, paske nou pa reponn, m oblije ale. Kòman vi Meksik la ye pou travay? Vi Meksik la, pa gen, pa gen vi k fasil, men vi Meksik la li yon ti jan e miyò pase vi Brezil pou mwen menm. Pou Chili tou. Li yon ti jan miyò. Poukisa? Gen anpil Ayisyen ki sot Chili k ap pale kòman bagay yo ye. Mwen menm, m konpare yo epi m wè kòman sa ye. M toujou bay konsèy sa nan tout videyo m, prèske tout videyo m. Si yon moun, ou Chili, ou Brezil, w ap vini nan Brezil, èske m ka di Brezil? Si yon moun Chili, w ap vini Meksik pou rete, Pito ret Chili. Panse avan, panse avan. Panse anpil avan. Avan w vini. Meksik gen tout bagay, gen anpil bèl opòtinite ou ka jwenn Meksik. Men panse byen avan, avan w vini. Men si moun nan Brezil, nou ka di l wi. Ou ka vini, ou pa bezwen panse pou mèt vini. Ou mèt vini. Kwè m si w vle, si w Brezil, ou anvi vin Meksik, ou mèt vini, ou pa bezwen panse, ou mèt vini. Bagay yo ap yon ti jan miyò pou ou, dakò? Yap miyò. Bondye ap beni nou tout. Ti Gabo e salye madanm nan pou nou, salye pitit yo, tout moun yo, tout fanmi an. E Bondye ap beni tout moun. Mwen remèsye tout moun deja ki pataje live la e ki tap gade nou e m pa konnen kòman w vle fini avèk moun yo men. Bon, eben jan nou te di l deja, e si yon moun Chili, li vle vini reflechi avan. Si l konnen se Meksik la vle rete. Reflechi avan l vini. Men si se Brezil, n ap di l wi l ka vini. M pa bezwen panse sou sa menm. M pa bezwen panse. Ou konprann paske n ap viv. Paske Meksik, li ba w plis opòtinite. Paske mwen menm m t ap viv Brezil, Meksik ba w plis opòtinite pou w degaje w. Ban m reponn kesyon w Wawa Wewe. E tan yon moun fè Chiapas li depan de konbyen Ayisyen ki ki Chiapas. Paske Toutotan gen plis Ayisyen, ou fè plis tan. Men pou moman an la, m ap di w pa gen anpil Ayisyen ki Chiapas. Ou ka degaje w pou w vini, ou p ap fè anpil tan Chiapas. Wawa wewe! Se frè m, se afè pa m e m salye misye. Anpil respè brother e se yon jèn Ayisyen k ap fè efò nan Brezil. Mèsi brother. E m salye w. M salye chak grenn moun ki t ap gade nou. K ap kontinye gade nou e m ap mande chak grenn moun sa yo pa bliye tcheke m sou YouTube ki se Polo Jean. Mèsi, mèsi paske nou t ap gade m. Nenpòt enfòmasyon nou ta vle konnen, nou mèt ekri sou Polo Jean e m ap kontan reponn nou. Si tout fwa m pran yon ti tan, n a pasyante paske pafwa m konn pran ti tan pou m reponn mesaj sou Polo Jean. De kisa n te pale jodi a? Nou te pale de depòtasyon ki te fèt Etazini yo paske gen anpil, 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 anpil depòtasyon. Moun pa okouran, se de sa nou te pale. E nou te pale de rezidans isi a, gen anpil moun yo depòte ki konprann yo kapab tounen isi lib, lib e lib, lib e libè. Lib e libè. E nou te pale de viza Repiblik Dominikèn. Bagay yo pa konsa, jan n te di l la, se de sa nou te pale, bagay yo pa konsa. E nou te pale de viza Repiblik Dominiken an, anpil Ayisyen konnen yo ka jwenn Meksiko, Tijuana. M ap di non. M te di non paske li pa egziste. Si tout fwa w bezwen viza Repiblik Dominiken an, ou prale voye, ou ap voye paspò w Ayiti oubyen w al Sendomeng. Mèsi a tout moun ki te pataje. Mwen renmen nou anpil. Polo. Se konsa yo rele m. Kòman yo rele w? Ebyen, pa gen pwoblèm, mwen se Koubano. Se konsa yo rele m. Yon lòt fwa ankò.